Revolisyon, monchè, nou tout ansanm. Se tout yon kolektivite. Revolisyon, sa k genyen? Si nouvèl Nasyonzini an, 3 gwoup revolisyonè ayisyen vle dote peyi a, kote pi rich ede pi pòv, kote pi fò ede pi fèb, yo dakò an negosyasyon. N ap reprann nan tout afè nou. Men èske ou menm, èske ou panse ke revolisyon ka fèt di jou o landemen, san pa gen yon planifikasyon? Jodi a menm, li kòmanse. Avantaj m genyen, m pa goumen avèk zam moun wè sèlman. Nèg ki akote m yo goumen ak zam moun wè, men mwen m goumen ak tout fòs de la nati. Avantaj m genyen, yo gen misil, mwen m gen loray. Mèsi, se yon plezi. Yo gen katouch, mwen m gen soud avèk bèbè. Konprann? Yo gen zam nikleyè, m gen dife, m gen dlo. Se Moyiz mwen rele. Dezyèm Moyiz sa fò l rantre Kanaran. Ke rès Ayisyen yo sispann viv pi mal pase bèt. Analiz nou ka fè, lè w gade Vitelòm, li pa sanble ak chèf polis la. Lè w gade Ti Lapli, li pa sanble avèk Enòl. Yo fè nou yonn ap goumen ak lòt. W ap viv nan yon peyi, ou pa konnen kisa k polis, kisa ki gang. Dezameman jeneral. Depi se yon moun ki pa gen dwa pote zam, ou pote zam, fòk ou dezame. M vin la pou ke m antrene ni lapolis, m pa bezwen di lame, lame deja antrene. M vin la pou m antrene ni lapolis, m vin la pou m antrene ni BSAP, paske gang yo se tèt grenn parèy nou. Polis yo se tèt grenn parèy nou. Konplo sa a nou p ap pran ladan. Len ap tiye lòt pou nou pa egziste. E yo depanse gwo lajan pou yo fè sa. Ebyen pou le moman aktyèl, revolisyon an lanse. Nou kòmanse avèk yon revolisyon trankil. Si yo pa otanpere, n ap fè l fini. N ap fè l fini. Desalin vivan nan san tout Ayisyen pou nou mache mare sa k gen pou mare, pou nou mache touye sa k gen pou touye, ki fè nou mal, ki fè zansèt nou yo mal. Pou rès Ayisyen ki rete jounen jodi a kapab viv alèz. Vètyè siyifi anpil bagay. Se yon kesyon de konba. Konba! Dlo sik la dous, bwè ba lòt. Nou tout jèn sa yo la, se yon bann jèn ki fini. Epi de la etan gen moun ki pa menm konpetan ap fè 40 an nan bwat leta. Jounen jodi a, nou vini nou lanse revolisyon an pou nou fèmen tout bwat leta, pou nou dote yo avèk lòt jèn gason konpetan pou nou chanje sa. Ou menm kòm ansyen militè, kòman ou wè sekirite an Ayiti? Sekirite an Ayiti a zewo. Paske mwen menm la, m te enspektè patwouy bann 17 a 24. Mwen menm sèl ki te la. E avèk fòs de dyalòg, fòs de prezans, e m fè tout moun mache nan disiplin. Ki vle di jounen jodi a, ensekirite a, lame rete bèbè. Lapolis rete bèbè, sèl BSAP. E tandi ke m gen plis ke 4 an m ap preche la grande désobéissance civile. La grande désobéissance civile, sa sa vle di? Se lè ke ou gen yon gouvènman delenkan k ap efondre peyi a, Ebyen tout fòs lego yo vire do ba li, livre l pou yo lapide l. Sela etan, m preche sa, sa pa fèt. Men m pa bay lapolis tò, y ap egzekite lòd mèt yo, se detwi nasyon an. Men BSAP, Se mwen ki vin ak BSAP isi a. Mwen se direktè BSAP, m pran fòmasyon entènasyonal sou Brigade de Surveillance des Aires Protégées. Ki vle di, m vini pou m antrene nèg sa yo. Jèn gason sa yo, jan entèlijan, nan 72 è m antrene yo. Depi m nan yon teren denide, Ameriken mèt vin goumen, m ap manje. Ki vle di, se sa m vin fè. Sa ki nan tèt mwen, m p ap kite l nan pou m mouri avè l, m ap mete nan tèt sa yo. Pou Ayiti toujou egziste, pou nasyon an toujou egziste. Mèt kabrit mande kabrit plenn pa plenn, se pou yo bay li 220 lane depi aprè lamò Desalin, yo ap dechèpiye peyi a, yo enstale yon esklav mantal nan tèt tout jèn pou detwi yo. M mande pèp ayisyen an, menm sa ki te fè 86 la, si yo pa obtanpere, revè de la meday pou yo fè l ankò. Ki leta, ki moun k ap dirije n? Pou m prezan, Fòk gen moun k ap dirije l, fòk gen Ayisyen k ap dirije l. Moun sa yo k ap dirije la, yo pa Ayisyen. M livre a mèt yo. Mèt yo ka fè sa yo vle avèk yo. Men mwen menm pou m rebati peyi a avèk nou menm ki sou teren an. Pou Ayisyen ki lòt kote, pou yo vin nan peyi yo, pou yo vin bay sèvis. Kreyatè a te revele, m pa pote non Moyiz la pou bèl non, m pote l pou yon reyalite, yon pisans. Se peyi a, pase jèn yo, jèn nou yo ak tout de papye nan men yo, y ap al pran imilyasyon nan Sendomeng, y ap al pran imilyasyon Chili. Nou vle nou fè peyi nou, ke Ayiti tounen yon santral mondyal kote tout moun, tout ras dwe viv alèz. Men kòman n ap fè sa? Èske w ap pral kandida oubyen kòman n ap fè sa? Kòman n ap fè sa? M pa oblije kandida. Mwen se yon pèsonèl de 70 an. Si m gen yon bagay ki pa fè m mal, ki gate jenès mwen, m p ap vle mouri kite jèn gason kòm nou menm yo mouri nan eta mwen menm mwen ye a. Ki vle di mwen m ap batay jiskobou. Se yon kesyon bwa mare, bwa kale, lejitim defans, ke m mande lapè nan peyi a.